Bo, bo, bo. Sa nou fèk sot dekòde la. W ap wè, yo te mande pou nou route li. Check route, nou di ok. Route la nou ok l. Epi boom, sa w tande a. Nou fè kòd la rapid vit la. E kounye a nou ka al met sim sou li pou tout bagay fonksyone. Epi kliyan mèt vin dèyè telefòn li. Ok, Babocel Teknoloji an gran jan. Boum, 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 boum. Yes, e li l ye. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa se yon Samsung. Yo rele sa One 5, One 5. Samsung One 5 Galaxy. Nou sot route li premyèman. E answit, sa nou fè, nou vini nou lanse kòd la, epi boum, sa w tande a, li deja dekòde. Nou pral met sim sou li pou nou wè si l ap fonksyone nòmal. Li deja pral ouvri la, donk, aprè nou fin met sim nan sou li. Donk, n ap pasyante pou nou tann li fin ouvri, ok. Ok, sa deja fè, li deja ouvri la. E n ap ret tann pati rezo an pou l monte la, ok. Li fèk ap monte sou laptop lan la. E answit, n ap ret tann, yo di nou research, paske te make network locked, ok. E kounye a la, se research l ap make. L ap make research la, epi rezo an ap monte talè konsa. Epi sa w tande a, yo mèt vin dèyè telefòn yo, ok. Nou gentan fini. Ban m wè, wifi a t ap pran pòz li talè a avè m. Kounye a l mache. Se route la ki genlè te enpeche l fonksyone. Wifi a pa t vle fonksyone. E m sot woute li. 3G, 2G, otomatik, ok. Sim nan gentan monte, sa se konsa, nou ka tou kreye APN nan la sou li. Paske se yon sim Natcom ki sou li. N ap jis mete Natcom nan non an la, boom. Ok, konsa, e answit, nou ka jis mete web, WEB, epi boom, epi sa, nou fè anrejistre. Epi, vwala, lè sinyal lan monte, epi entènèt li ap jis lanse rapid vit. Men fòk done yo aktive, ok, done a deja aktive la. Nou ka eseye mete l sou mod avyon. Aprè sa, retire l pou l ka bay, pou l fè rechèch lan, epi aprè sa, pou l monte, ok. Boom, nou remete l ankò. Epi, n ap tann lè l monte, epi pou nou remèt telefòn nan. Dakò, mèsi a ou menm.